Pa gen byen san mal. Lapli tonbe sou bon ak mechan. Se yon jan pou pèsonn pa fè gran panpan. Nan tout malè ki rive, konn gen yon byen ki devlope. Pa gen byen san mal. Nan lwa inivèsèl, se yon bagay ki nòmal. Annou pratike konpasyon e chèche solisyon anvan nou preche divizyon. Anpil fwa sa n rayi, se sa k vin devan pòt nou pou fè n grandi. Konesans pa gen fen, toujou gen lòt bagay pou aprann demen. Lavi se meyè lekòl pou ede n kite frivòl. Nou ka fè l konfyans pou fè n kite rans. Zafè sila yo ki panse yo se yon pakèt afè. Pi devan, pa etone si yo pran fè. Lavi demontre n nou pa ka konte sou pwòp fòs nou sèlman. An nou veye tèt nou premyèman. Malgre tout sa nou viv ki negatif, an nou goumen pou nou wè si nou ka rete yon egzanp ki pozitif.